M pa gen pwoblèm ansanm avè w. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Men ou konnen, mwen menm sa k rele fi a m abitye ansanm avè l byen. Ou wè lè w bezwen kite w, yo chèche tout agiman ki gen pou vin konvenk. Dèyè ki ou pa ka konvenk mwen. Dèyè ki sa? Ou gen nèg ou, sa kapab wè jodi a m pa bon pou ou, men gon lè m te bon pou ou. Silvouplè, m pa gen pwoblèm. Yo pa janm fòse moun renmen, oke? Yo pa janm fòse nan relasyon. Se de kè ki ini pou de moun sa yo rete ansanm. Silvouplè, m konnen w se yon bèl grenn limena, ou bèl. Ou wè bote w la, m pap ka pran. Men sa k si m ap ka pran. Pa gen pwoblèm. Ou ka jwenn wout la. Mwen, si w vle, si w pa vle ale kounye a, ou ka ale. Tout sa m t achte pou ou, tout rad, bèy w ap di m, silvouplè, w ap fè bouch mwen long. M ap fè bouch mwen long. Sanble tout pou mwen, silvouplè. Wè san sa w ap vin ansanm avè m. Peze silvouplè. Ban m di w yon ti bagay. Ou wè lè w te jwenn mwen, w pa t jwenn mwen gate. Ou pa t jwenn mwen bò kou la, ou te jwenn mwen yon bèl ti pito, te jwenn mwen fre. Te m di w, mwen nan yon relasyon ansanm avè w, ou pa ban m enpòtans, ou pa ban m valè. Pou m ta konprann pou m pa ka yon lòt nèg. Hein? Ki jan de moun ou ye? Ou gen konsyans w ap dòmi deyò lè w vle? M bezwen lanmou, m bezwen afeksyon, m bezwen prezans ou bò kote m. M pa ka jwenn li, m pral chèche yon lòt nèg. Ban m di w, Di m non. Sa k nan tèt ou a konn konbyen koute? Pa manyen, ou pa gen sa pou di m. M te fè pou sa. Ou te fè pou sa? Wi, m te fè pou sa. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Ou wè tout nèg w la. Sitou, ou pa sanble tout pèsonn. Kote? Ou wè mwen menm, m pa janm nan tete avèk ou. M pa janm nan tete avèk ou. Wè nèg m jwenn nan pi bo gason ke ou. Li pi byen kanpe. Li pli fre. Epi ou pa jere Stéphanie ankò jamè, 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 jamè ou pa ka jere m ankò. Ou pa ban m enpòtans, ok? Wi. Ki pwoblèm ou te ka gen ansanm avè m? Wè nèg w la, nou tou le de la, wè mwen menm se yon grenn sa ye. Wè, sanble tout afè nou mwen. Wè, si nou bezwen viv alè. Sanble. Sa ye la, ye la, ye la. Nan kote m te soti m te ranmase, ranmase sa, sa, sa. Ki pwoblèm sa? Franchman, mwen regrèt. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Nou menm fanm, se tankou. Jay, ou kòmanse pale twòp. Ban mwen alèz, wi, ban mwen alèz, tèt mwen fè mal, Jay, ban mwen alèz. Se tankou kochon nou ye. Menm jan avè w. Tankou kochon nou ye. Wè, e, wè, m pa kanpe pale pa pawòl. Silvouplè, mete tout afè nou deyò. Tout sa m te ba w, mete tout deyò a pou mwen. Kwayan. Anben oke. Kwayan. Oke, anben oke. Kwayan. Kokorat. Ou ta lè w ka jere grenn ti tèt limena sa? Ou sanble men wòl ou ye. Eh! Mwen avèk ou, se pa sa. Mwen va vin gate sèn la wi. Ki jan m wap frekante franchman? Pa janm rete serye. Sa w fè la? Yon ti gason vin ranmase. Sou moun ou te ye? Ah, sa, bon, sa gwo lan konsa. M te lage w pou manje. M pap mache. Sa w ap fè? M pap mache. M pa vle. Donk sa menm pa pase m sa mache la. Lè m ap fè kòtò, li pa tande w ap fè anyen. Pran mache a pou manje. Pa lage w, ban m manje tout. Oh, ti bebe. Kòman w pa vle manje, mwen fè w manje tande cheri. Ki lè m te fè zanmi sa? Ouvè bouch ou. Sa byen vre bagay la, l ap fè stil. Non, ki moun ki te mande sa? Sa pou pita ou pa ka fin manje tout, pita sa w ap manje de sa la. Men sa moun sa yo konn bri menm. Epi tou se paske w stupid wi. E vye bèk sa mwen pa manyen m oh. Gade. Kounya m sou serye, 109 mwen ki ta pase m sou pa la. Ou la toujou? M pa la. Ou renmen m? M se yon jèn ti gason. 5 mèt de distans. M ta viv ak yon patnè, so m ta de me sakrifye, se ke mete m nan lari pou m viv. Ou wè sa m fè a? Ou ka remake ke bagay sa k ap fèt la, e pa nan sans mwen. Ou konprann? M jis ap fòse fè l paske m bezwen kòb, baz. Wi. Collins P, jis m ede l fè sa. Ou mèt poze w, m ap fin fè kòb la. Pita ou demen si Dye vle. Kounye a nan pawòl ankò, e kòb. M pa bezwen pè. Sa ka rive sou jan m sot konpòte m nan, ou ka chwazi pran m pou yon move moun. Men, pita m ap vin lage w. Pita ou demen si Dye vle, paske m ap fin fè kòb mwen poze w. Epi, si Collins gen malè l antre la, ou di ke m te pale sou sijè ke m ap lage w, li va pran kou. Ou wè lè w ap retounen ankò, menm ke pawòl ou yo ap ban m la yon pakèt fake, met kach nen, gen kowona ki va vin sou mwen konsa m pa lave m, deplase kò m. Di konsa. Ok. Se menm kòb sa wi. Tout moun kont mwen. Men, si Will ta konn mwen, tout kite bò depi. De tout fason, mwen wè li pa fon. Mwen menm al rejte mwen, limena sa pa vle wè m pou ti tèt wòl sa. Mezanmi, mezanmi, m ap jwenn nan. Limena sa pa konn disponib. Mwen fè m pa vini, mwen fè wout mwen, m kite tout gen pou li. Li menm tou, si l panse l ap vin antre nan vi mwen, se kaka l ap vin fè, l ap jwenn ansanm avè m. Mwen m p ap pèdi li, pou m pa konn kiyès ki a. Alo? Ma belle Kiara. Wi, kòman ou ye? Wi, mwen anfòm, wi, ou menm? Kòman cheri? Mwen tèlman kontan tande vwa w. Menm kò mwen vwè w se sa w genyen. Wi, bon, yon ti zanmi ki te pase m ap rele m pa ka jwenn depi maten m ap eseye rele l m pa jwenn m pa ka jwenn li. Sa ka rive telefòn li fò la li pa janm chaje. Ah non, ou pa sipoze bay tèt ou pwoblèm pou sa paske se pandan jounen an ou rele l, sa pa gen yon jou ki pase menm yon jou. Èske w te bezwen moun nan deja? Pa deprese. Epi, ah, li gwo, li mete yon pantalon nwa, li mete yon ti tèt bèy jòn nwa ladan l. Oh, bon m gen yon zanmi ki fenk sot pale ansanm avè m, li di m, pandan mwen avè l t ap pale, misye gen yon wout li pral fè, epi li di m li wè de nèg ki ap soti ansanm avèk Cassandra, li kouzin Cassandra. Epi, men fason l di m li wè nèg yo ansanm avè l, kòmkwa se kidnape yo kidnape l. Kisa? Wi. Men ou pa bezwen enkyete w non. M ap gade sa m ka fè tou. M pral pale ansanm avèk zanmi m nan, m ap eseye fè yon konkou pou m gade kòman ke m ka rive jwenn demwazèl la paske l di li wè nan kay ke demwazèl la te antre kote l te soti. Yo kidnape l. Se pa sa m ta fè non. Mwen de tout fason m ap eseye jwenn ansanm avè w pou ka pale avè m. Non, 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 non. Yo kidnape l. Waw! Bon, bòn misyon nan men la. Yon pakèt moun bon jere, moun sa yo sou kè m. Sou kè m. kè m sou kè m e m kòmanse santi kè m kontan. Pa a 100 pousan non, men a 20 pousan. M gen Stephy k ap pale de yon sèten wol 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 k ap bat ti kò l. Fò m dekouvri l. E m gen Peter. M wè Peter kòmanse ap chanje nan men m. Peter se mete bon ti rad, fè bo ti gason, ale retou, fè sesi, fè sela. Waw, genlè plan m yo kòmanse ap egzekite wi. M pa t panse l t ap chanje konsa. M tande l gen yon bòs. Ki bòs bòs sa li ye? Kòman m pral bat vant li la pou m dekouvri bòs sa? Bon kanta Gelo a menm. Gelo panse ke l ka pran m pou sèvant li, dòmi menm jan l vle, li si, mwen just ka fè sesi, mwen just ka. Mwen di, sa p ap pase konsa cheri, m pa ka sèvant. Mwen menm, ou kwè m t ap konn sèvant? Jamè. E m gon sipriz pou Gelo. E sipriz sa, m poko konn ki jan de sipriz li ye. Men m ap pare pou li kanmenm. Kanmenm. Humm bon kote kounya pou m pa ta ka jere ti Gelo m jere Jay pou m pa t ka jere Gelo m ka jere Gelo jan m te disparèt Jay la anfen Gelo pase konsa si mwen ta konsa tout bagay sa yo m ka fou. Mwen di w, wè mwen ansanm avè w, wè m kite mennaj mwen pou ou, m pa ta vle w ta fè m wont avè w. Se si w fè m wont, bèl ap myèl pou mwen. Paske m p ap ka mache devan ni Jessica, ni Cassandre. Ok? Yo sot la depi lè m kòmanse ansanm avè w la, yo sot ap kouri dèyè m. E Woodjay tèlman sot mete nan lavi m la, li tèlman desann li koulè pou mwen, m pa ta vle w fè m wont devan. Bon, ou fè yon bagay ki gen yon kòman m te ka di sa, ki gen yon bèl enpòtans nan vi w. Sètadi pou sa w rive fè a, ou sipoze pran responsablite. Non, ou pa bezwen di tout bagay sa yo, kòman se la m pral fè pou jounen jodi a te pou m ale. Non, ou pa bezwen di tout bagay sa yo. Paske m pa konnen ou, m pa ka vin pale ansanm avè w. Ou p ap fè m wont? M ta swete sa. Paske mwen menm m pa nan tenten non. Ou wè pou m klè ansanm avè w. Si w konnen se manje m ou vin gate la, ou vin antre nan relasyon m, fè m katye relasyon pou de mwen, ou panse w ka vin jwe pou ale, m ap manje w. Ou pa tande? M ap manje w. La w ap fè m. Kòman sa w ap manje m? Wi, m ap manje w. Wi. Men ou konn kisa ou konn. Non, sorry, sorry, se pa sa m t ap di. Non, fò pa di sa. Si m renmen ansanm avè w, sa ka rive ke se yon eksperyans n ap pataje, se youn ki sipoze vin poko pa lòt. Sa ka rive ke pandan nou renmen, gen yon bagay ke m bay ou rive fè ki pa fè m byen, men m pa kwè se manje a ou te ka voye di konsa. Paske si w panse se wont ou ka vin fè m pran la, m pa kache dwa nou de l ap ye. Byen dakò cheri, m vle w konnen ke mwen renmen w anpil. Jan w wè ke m te di w pandan pak lan, m renmen w anpil but m ap asime responsablite m, sa pa rive. Ou fè m konfyans. Ebyen ok cheri, m ta swete sa. Ebyen ok. Byen dakò, rete fò cheri ok. Dakò. Byen fè osi. Dakò. Woy, kou li ta vin gate manje m la, li ta vin kouche m pou l ale. Si w wè sa, m ap manje w wi. Wi, m ap klè pou m manje w, m ap manje w woul. Kòm li di m p ap fè sa, de tout fason, mwen li pa gen tanperaman sa. Depi m wè jan li ye a, e konsa l toujou ye, m ap fè Woodjay wont. Gade kaka mesye. Bon, men kisa m bwè la? Jan m wè manzè sanble avèk yon dyab la kounya la, li panse, paske l wè sanble ak yon dyab la, li panse li ka manje m tou. Ebyen kaka m ye. Èske ou pa konprann mwen? Kòmkwa m santi ke m gen yon vrè santiman pou li, men lè m gade ofon, m anvi pran bagay epi m ale. M ap jwe sa byen, Bondye pa konnen. M ap jwe sa byen, Bondye pa konnen. Jè a, san m pa nan manti ansanm avè w, m ap kouche w, m ap rekouche w, m ap koupe w, m ap koupe w, m ap koupe w. Sou kote w ankò, ou pa vle pou w pa ta fè mèd. Daddy B on the beats. Se pa jwe m ap jwe konsa. M pa ka kite pati sa non mwen. Lè m fèk kòmanse gen nèg, m nan tèlman fache. Gen la frè. Wap vin la tout okipe men. Mwen vin la okipe men. Si w di m pa pral soti la, men non apèl m ap tann pou m soti. E si w vle men, e si w vle frè. Ou tcheke mwen. Si w vle men. Sa w genyen? A pa pale avè m non men. Ou toujou fache avè m menn? On grimas ou ye wi frè. Kòman sa menn? Ou toujou fache avè m pou bagay ki pase a? Sa m te fè menn? A? Ou ap fè m pale de pale, sa w konnen menn? Ou pa konnen menn demwazèl lan si m twò fou. Li di m li kite l. Sa w konnen k pase la menn? Wi, li di m li kite aprè kite a. Kiyès? Li di m li kite ansanm avèk mennaj li a. An pasan menn. Sa gen. M pa gen anyen non, men w pa la, w pa la. Ou pa konprann? Non, ou ok, bon, monchè, pa gen anyen, non, kite mennaj li. Sa, ou konnen depi. Ki kote w ap ba w la? Non, kote m vini, apre sa, li kite mennaj li an aprè, e, ou pa konn sa k pase ankò. Bon, ban m eksplike w yon bagay ki pase. Ou sonje demwazèl ou te di m ki te rele Cassandra? Ki te rele Cassandra. Depi apre lè w te fin wè l la, ou pa janm gen nouvèl li ankò? Non, m pa gen nouvèl li. Wi, wi, n ap vin sou sijè sa. An aprè, e lè demwazèl la fin di w li fin kite mennaj li ankò? Kounye a, sa w bay, sa w fè? M poze w yon kesyon menm. Sa demwazèl sa te ye pou ou menm? Demwazèl la? Non, pale non, aprè sa, e lè fin. Se pale n ap pale. Li jis di m li kite ansanm avèk mennaj li menm. Bon, aprè lè fin kite mennaj li, sa w fè? M vin di w ke demwazèl la pa. Kisa w fè menn? Kisa w fè?